Videyo sa a gen yon bèl leson ladan l. Zanmi m, pa ale non. Rete gade l jis nan fen. Mwen garanti w pap regrèt. E pandan w ap gade l, pa bliye, like, kòmante, pataje epi abòne. Yon jou, pandan mwen sot travay pou m rantre lakay mwen, epi yon aksidan vin pwodui, mwen pèdi tout bagay mwen. Men m te tou sal paske mwen te apèn sot travay, se konsa mwen vin kwaze yon bèl ti pitit, byen kanpe, ti tete doubout, bèl ti fòm, fòk ou ta di se choukoun li reyenkane. Se konsa mwen pwoche l, m jwenn kèk mo nan bouch li, epi eksplike l pwoblèm mwen pou wè kòman li ka ede m. Pa bliye, mwen te di nou mwen te sal anpil. Bonjou mesye. Gèt, yon bèl timoun tankou w, m panse w te ka marye bote w avèk konpòtman w. Gade jan m salye w trè saj. M panse w te ka reponn mwen avèk yon ton ki pi soup. Ey mesye, chèche nimewo pi wo tande. Gade m gade w, ou wè nou nan menm ran. Apre jodi a lè m nan lari pa rele m tande, sinon l ap mal pou ou. Mesye a ban m kè plen. Kèt, gade yon imilyasyon. Mezanmi m pap kache di nou. Mwen te vin santi m wont anpil epi m imilye. Mwen menm arive jije tèt mwen, jis pou m di se mwen ki pèdi wòl mwen, poukisa mwen te al abòde demwazèl lan. Epi sa fini mwen ale. Kounye a nan demen, nou vin rekwaze menm kote a ankò. Lè sa, se te bon manndo bagay serye, byen fre, trè klas, ou pa ta di se katalòg. Demwazèl la li menm, li te sot fè mache, li pa t bèl menm. E li pa t gen yon teni ki desan. Mwen apwoche l, epi mwen salye l. Mezanmi nou pa mande m koze, se ba nou m ap ba nou. Sa yo tande a, se kòmsi se mwen demwazèl lan t ap tann. Li pa menm kite m prezante tèt mwen. Li te gentan plis konnen m ke mwen menm m konn tèt mwen. Li gentan di m, o wi, ou se Manno, bagay serye, komedyen, imoris, ekriven ak lòt. Epi mwen di, èske mwen ka gen kontak ou pou n rete zanmi? Yon sèl kou an, nimewo, adrès, kay, non manman, non papa gentan tonbe. M pa bezwen mande w non, paske anfèt m konnen w se Manno bagay serye. O, vwala, Manno bagay serye, m pa bezwen di plis. M pa gen zanmi non zanmi. A vrè di w, se an vakans m ye, vin pase vakans ka fanmi m yo la. Èske n ap ka fè echanj kowòdone pou m ka rete zanmi w? Paske m anvi gon zanmi sou katye a. Sa w panse? Bon, m pa gen pwoblèm non. M ap ba w nimewo. Anfèt, depi lè ou kanpe m nan, nou tou zanmi. Vwala. Wi, nou tou zanmi. Bon, sa genlè gen bèl, gen bon moun, moun ki janti. Waw. Moun saj nèt. E vre kote w rete menm? M rete sou katye a, pi wo a, donk ok, m gen zanmi. Wi. Donk ban m nimewo telefòn nan. Mèt ban men. Mèt mete l, wa wè se mèt mete l. Anfèt, ou ka rele m a nenpòt lè. Sa pa. E jantiyès ou fè m raple m de moun m te wè k ap pale nan espas la yè. Se pa nan lè sa non, se te nan aprè midi, blòk 2 zè. Yon jenòm ki t ap pale a yon demwazèl. Ou wè jan demwazèl la imilye mesye a, franchman m wont pou li. M panse tout moun bò isi a e konsa wi. Kèt lè m wè konpòtman w sa fè m sezi. M te pran tout moun pou bèl. M te di m p ap pale a moun bò isi ankò franchman. Ah, ou te wè aksyon an? Anfèt, mesye a te tou sal, li te, ooh, figi l plen grès, li tankou yon chany. Bon, kote mesye a te soti? Waw, ou fè m sezi jan w ap pale a. Pa di m si w te nan plas demwazèl la ou t ap fè menm bagay avè l? Ey, demwazèl la pa t fè anyen non, li just klase moun nan. Bon, e si m di w demwazèl sa e mwen m te ye, sa w t ap di? Kisa? Mesye a tou lèd, li tou sal. Lè m rive lakay mwen, e benyen m oblije al benyen pou m met. Ooh, mesye a pa t manyen m men. Mesye a ban m kè plen, gate jounen m, yon sèl lè l pale ansanm avè m nan. Woy, ou genlè pretansye, pa di m ou rasis tou. M panse tout moun se moun, donk kèlkeswa eta moun nan, pozisyon l, sitiyasyon l, se moun avan tou, respè youn pou lòt la sipoze aplike, men. Donk, pa di m si se te ou menm ki te nan pozisyon m, ou jwenn yon moun sal konsa abòde w, ou pa t ap fè l menm bagay la? Non, m pa t ap fè menm bagay la non. Paske m aprann konn moun, respekte moun, malgre sitiyasyon l, malgre jan l ye. Donk se moun avan tou. M di w sa deja. Pa di m se jije w ap jije m la? Non, ditou m p ap jije w. Men, e si m te di w jenòm sa w t ap pale a e mwen tou, sa w t ap di? M t ap di e pa vre, paske Mandou m konnen an pa t ap janm nan pozisyon sa. E ta m te wè mesye sa a. Ebyen, se sa e mwen ki ye wi. Ou konn sa k te pase m? Ki fè m te abòde w la, m sot travay. Epi, brèf, yon aksidan pase, m pèdi tout sa m te gen nèt. Menm kòb machin m pa t gen pou m rantre lakay. Epi m wè yon bèl timoun tankou w, m chwazi abòde w pou m wè ki fason w te ka ede m. Jan w te resevwa m nan, franchman, m santi m kontan. Bon, Mandou, e ou l te ye? M vrèman dezole wi. M pa t janm konn si se te ou menm. Si m te konnen e te ou, m pa t ap janm aji konsa. Non, franchman, sa pa oblije pwodui, kèlkeswa Mandou ou yon lòt moun, se sa l ye, ou pa dwe fè bagay la konsa. Ou konn yon bagay? Nou menm ki Ayisyen, men kijan nou ye. Non, m p ap di Ayisyen non, nou menm ki sot la, men kijan nou ye. Lè nou jwenn yon moun ki pran pozisyon, ki pi wo pase nou, ki vle kòmsi abòde nou, nou prè pou n resevwa l. Yon fason pou l ka mete nou nan yon nivo akseptab ke nivo nou ye a. Men, m remake lè nou rive nan nivo sa, nou toujou ap chèche yon moun ki pi wo pase nou pou n wè si n a rive nan syèl. Men nou p ap janm tounen nan pozisyon n te ye a pou n al chèche yon moun ki t ap viv menm reyalite a avèk nou, pou n ta eseye monte avèk li. Ou konnen bagay sa kreye, jan de konpòtman sa yo kreye anpil diskriminasyon nan sosyete a. Se sa k fè nou gen tout eta sosyal sa. Lè nou fin rive, nou vle detache nou de reyalite nou. M panse jan de konpòtman sa yo pa bon. Ann pa eseye trayi orijin nou paske li pa ka trayi nou. Ann sispann gade moun sou aparans, tout moun se moun. Nou tout se menm nan, nan menm panye a. Si nou la, poukisa nou pa ka eseye fè yon lòt? Yo, franchman sa te deranje m. M vrèman dezole. M panse ke sa p ap rive ankò. Vrèman? M swete sa. M swete ke.